Bonswa, non pa m se Laurent Woodley. Donk, kòman ou menm ou kapab di nou kisa ki mennen w la, e nou kwè ke ou fè pati de staff ki inisye pwojè sa sou pye, donk, kòman ou kapab di nou plis? Bonswa Laurent, non pa m se Marie Sephora Altidor. Deja mwen kontan paske mwen reyini avèk tout Ayisyen konsekan sa yo ki kwè ke kapab gen yon chanjman nan peyi a, ki kwè ke Ayiti p ap ret konsa, e nou menm nan pwojè sosyete nou reve gen yon Ayiti 2034 ki pa menm jan avèk Ayiti 2025 ke nou gen la. Donk mwen fè pati de nwayo pwojè sosyete, donk nou te pran inisyativ lan paske nou panse ke rasanbleman li se youn nan pwen primòdyal ki pou pèmèt ke nou reyisi avèk tout sa nou genyen pou nou reyisi ansanm avèk yo. Ok, donk jan ke ou sot di l talè a, ou se youn nan nwayo pwojè sosyete. Sa vle di youn nan moun, youn nan staff ki mete anfèt pwojè sa sou pye e k ap eseye elabore l pou li kouvri tout peyi a. Donk, nan 3 objektif, nou konnen pwojè sosyete li menm li gen yon pakèt objektif, men èske w ka pataje 3 objektif presi ke pwojè sosyete li menm li ta renmen reyalize avan menm 2034, pou n pa di 2034, anfèt nan 10 an? Anfèt, jan nou te prezante jodi a, nou te prezante moun yo 6 estad pwojè sosyete genyen. Donk nan 6 estad sa yo, nou gen premye estad la ki se rasanbleman, donk se ladan l nou ye jodi a. Dezyèm nan se sansibilizasyon. Twazyèm estad la se konsyantizasyon. Nou gen katriyèm nan ki se yon estad ki ase enpòtan, se planifikasyon. Epi nou gen senkyèm nan se aksyon. Aprè sa nou gen rezilta avèk evalyasyon. Donk aprè lè nou fin goumen, lè nou fin batay pou nou gen Ayiti 2034 la. Donk mwen panse objektif la, e youn nan premye objektif ke nou genyen se pèmèt ke nou menm antanke moun, nou jwi tout dwa nou genyen antanke moun. Pa egzanp, de bezwen nesesè nou konnen ki enpòtan pou nou tout nan sosyete a, nou pa bezwen tout lajounen ap lite pou li. Men nou konnen ke antanke moun, nou dwe viv jan sa dwe ye. Paske tout peyi ki respekte tèt yo, yo konnen tout devwa de baz yo, donk kòman pou yo reponn ansanm avèk yo. Donk pèp pa oblije ap pran lari pou grangou, pa egzanp. Donk peyi a gentan konnen sa, li dwe rezoud li, paske se moun k ap viv nan peyi a an swa. Donk lòt objektif nou genyen se mete sitou medam yo kòm yon eleman ki primòdyal, paske medam yo, yo pa la sèlman pou, pa egzanp, rete nan kay, jere timoun, tout sa, men m panse ke yo gen plas. Se vre sa y ap fè a se yon travay dedikasyon, li enpòtan, men m panse ke pran plas, gen wòl yo nan politik lan, li vrèman enpòtan. Enpoze yo, enplike yo nan aktivite sosyal yo, sa li vrèman enpòtan. Donk, twazyèm objektif ke nou ta kapab genyen, se wè ke demen, si Dye ve, pitit nou, pitit nou, pitit pitit nou, petèt nou menm nou gen dwa pa jwi sa k ap fèt lan, men pa rapò avèk travay ke nou ap fè, yo kapab gen chans viv yon lòt Ayiti. Yo kapab di mwen alèz nan peyi m menm jan yo al Etazini, yo santi yo alèz Ozetazini. Menm si se pa a 100 pou 100, san ayisyen an toujou rete nan yo, men omwen gen de bezwen yo ka reponn ansanm avèk yo. Donk, ti bezwen primè sa yo, nou vle reponn yo nou menm, e pandan ke nou nan peyi pa nou. Donk, m panse, an gwo, se sa nou ap pwone nan pwojè sosyete, se viv an reyalite tankou moun dwe viv. Ok, donk, ou di ke pwojè sosyete li menm, pa egzanp, li ta vle ke bezwen primè yo, yo menm yo ateri anndan peyi a. Donk, jodi a, nou fè premye gran rasanbleman nou anndan pwojè sosyete. Donk, kòman ou wè, kòman ou viv jounen an ansanm avèk plis ke 40 jèn ki patisipe nan gran rasanbleman sa? Epi ki, nan 2 fraz, pa egzanp, kòman ou kapab sansibilize lòt jèn vini vin patisipe nan mouvman sa? Mwen panse se te vrèman yon bèl jounen e mwen te kontan wè kouraj ki te ame moun yo, sitou souri jwa ki t ap debòde nan vizaj yo pou yo te vini nan kad rasanbleman sa a. Nou wè se de moun ki vle vrèman yon chanjman. Se vre nou pa anpil e jan w di a plis de 40, m pa kwè nou 50, men ti sa k genyen an, ou santi ke se de jèn ki angaje vrèman, se de jèn ki vle yon chanjman. E imedyatman ke nou gen jèn sa yo ki gen chanjman, an nou di konsa, ki vle chanjman, an nou di chak jèn sa yo, yo ankouraje yon grenn jèn, sa ap vin fè nou 100 moun chak, de suite en suite, ok? Yo pral ankouraje de moun e yo pral wè ijans ki genyen pou gen yon pwojè sosyete e pou nou kapab viv antanke moun viv Ayiti ke nou reve a. Donk, si nou ta kapab gen de mesaj ke nou t ap lanse pou sansibilize moun yo, an nou di, premye devwa la nou dwe fè l antanke sitwayen. Nou dwe fè l, nou pa bezwen tann moun. Dayè nou di sa jodi a, e se yon fraz ke dwayen Marcel li toujou repete, se sitwayen pa pran, sitwayen pa tann, sitwayen pote. Donk, kisa m ka pote nan lokalite m nan? Kisa m ka pote antanke sitwayen? Kòman m kapab ede lokalite m nan grandi? Donk, ki aksyon m ka poze? Se pa tann yo vin fè pou mwen, men se kisa m kapab fè dabò. Donk, mwen panse ke sa a li menm se youn nan bagay ki ka ede jèn yo, paske jèn yo toujou panse yo pa kapab, yo pa ka, piske jenerasyon pase a li echwe. Ou konprann? Yo toujou panse yo menm yo pa kapab remedye avèk sitiyasyon ke nou ap viv jounen jodi a. Donk, m panse nou nan yon eta durjans la, kote ke jèn yo, yo dwe pran konsyans ke yo menm yo dwe poze yon aksyon. Donk, se sa. Ok, madam Sephora, donk mèsi, se te yon plezi pou nou te ansanm avèk ou e pou w te ka reponn ansanm avèk kèk kesyon sou kesyon de pwojè sosyete. Mèsi. Merci beaucoup, Laurent. E tout Ayisyen, e rete konekte, rete avèk anpil kouraj, konnen ke Ayiti se pou nou e devlopman Ayiti depann de nou. Mèsi. Mèsi, mèsi.